Medam, mesye, tout timoun, se lè paw la ki rive pou gade repriz match foutbòl ki pi bèl, pi enteresan pase tout lòt yo. Se sa l ye zanmi m yo, nou pral reviv pi meyè match la avèk pi meyè jwè nou yo. Ansanm ann di Gol! Hey hey, mwen se prezantatè nou, mesye Ti Bòzò. Mwen se lòt prezantatè nou, Belia mitan tèren katon wouj. Belia gen anpil pale anpil ki ap fèt sou ekip Lyon, ekip Gonayiv la, ekip lapousyè, ekip nan boule a. Ti Bòzò, non dènye ekip la biza. Yeah Belia, non ekip la vrèman biza men pou m byen di w se pa sèlman non ekip la ki biza, ekip la biza menm. M pa kwè w ka konprann sa ki te pase nan jou match sa. Yes se sa l ye, ben n ap jis kòmanse avèk yon gòl Alexis Boudin sot apèn fè. Gade la, John fè pas la pou Alexis e pa gen pyès defans nan ekip li. Men yo te gentan 8 a 0. Goal! Waw sa se te yon bèl chout, ann al regade l e analize l. Nou pral gade l e analize l dousman. Ann fè yon ti kanpe la, sa pral pase a pi dwòl nan tout bagay yo. Ok, pa bliye, pa bliye, ekip la deja 9 a 0. E men kiyès ki te mete yo nan jwèt? Pa gen yon ki pi mal, pi kreten, pi pa konn anyen pase sa yo rele Jean Sòl. Ayayay, men tande, tande, li gentan 9 a 0. Oh, Jean Sòl! Se sa m te tande, ann rejwenn aksyon an avèk Jean Sòl avèk tout lòt ekip li a. Non, non, se pa Jean Sòt, li terib. Li gen menm talan nan tout bagay. Wi, se vre. Wi, se vre. Ou pa ka kouri, ou pa ka fè gòl, ou pa ka fè pas. Non, manti. M ka kouri, m ka fè gòl, m ka fè pas. Non, se pa vre. Kòm tèt ou gwo, ou ta ka sipoze fè bon kout tèt. Wi, avèk gwo pye l yo, li ta dwe konn choute. Oh! Non, m ap kite l choute. Men poukwa pa? Poukisa? Match la gentan 9 a 0. Nou konnen. Oh, tonnè, sa pa ase toujou, sa pa kont nou. Se yon gran chans. Se pi gran chans mwen. Kèl strès. Mwen strese. Gad on vant bouyi. Van bouyi pran m. Sa l panse? Ah! M pa ka fè l. M dekouraje. Kounye a, ann retounen nan match la. Ou pa gadyen menn, ou pa ka pran boul, ou pa konprann. Sa foutbòl a men w ap jwe la. Oh, sa k pase misye la? Oh, kèl fot, kèl aksyon sovaj, li fè sa pa eksprè. Ok, men abit la ap vini. Ann al revize aksyon an, ann al regad videyo a dousman. Se te vrèman sovaj. Oh, sa k pase mesye la? Oh, gad on jwè, e pa boul misye vin jwe, gad on koze. Oh, sa misye ap fè la? Oh, gade misye, m pa konprann, misye genlè se yon vòlè li ye. Abit! Abit, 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 ede m, abit, abit! Abit, kouri, abit, vin sove m, vin sove m, vòlè, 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 abit, vòlè! San dout, Jean-Sòt atake l. M pa ka konprann pouki l te fè yon fot konsa. Abit la moute katon li yo. Yon katon ble, yon katon woz, yon jwèt katon, anfen katon wouj la. Ah! Gade! Men Alexis k ap vin pran katon wouj la pou Jean-Sòt. Ah! Enkwayab! Pi bon jwè nan ekip la ap vin pran katon wouj pou pi move jwè a. Alexis a prale, Jean-Sòt ap rete. Sa bèl. Jean-Sòt pran gòl la ankò. M sur ke w te byen renmen gade episode sa, men se dur pou pi bon jwè a vin pran katon wouj pou pi move jwè a ekspilse nan match la. Men èske w konnen zanmi m, se konsa Jezi te vini sou latè, malgre sa nou fè ki mal se nou ki ta dwe sibi pou koz nou yo, men li pran plas nou e l fè nou jwi anpil bon privilèj. Gras ak lanmou Jezi genyen pou limanite, kèlkeswa wouj, blanch, nwa, jòn, kèlkeswa Jezi vini li pran plas nou. Kris la ki pran sò nou malgre tout eta nou, nan 2 Korentyen 5 vèsè 21, men sa li di. Men Bondye fè l pran sò nou sou li, yo trete l tankou yon moun ki te fè peche. Konsa, lè nou fè yon sèl kò ak Kris la, Bondye fè nou gras. Hahaha! Wou! Youn nan pi bèl gras ke Bondye fè nou se lavi etènèl, lavi ki p ap janm fini an! Wi, nan Jan 3 vèsè 16, men sa li di. Paske, Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl Pitit li a pou yo, Tout moun ki mete konfyans yo nan li p ap pèdi lavi yo, men, y a gen lavi ki p ap janm fini an. Mete konfyans nou nan Senyè a, paske se li menm ki te vini vin pran plas nou anega de tout sa nou fè ki mal, men li pran sò nou yo e l pèmèt ke nou jwi anpil bon bagay, pami yo, se lavi etènèl. Sur et certain ke ou te byen renmen gade epizòd sa, e m sur ke n ap kwaze pou yon lòt pi bèl, pi bèl, pi bèl epizòd. Kanta pou mwen, bye bye!